26 degre. Wow. Ni bò isi an tou, wi. Non, m kite Ayiti a 98. Oh, kite Ayiti a 98. M panse w ap pale de tanperati an. Paske m ap di konsa ke bò isi an, nenpòt li, dènyèman li nenpòt 100 degre. Nou konnen ke Florida li menm li toujou nan zòn sa yo. But at least jodi a se mouri n ap mouri avèk tèlman li fè cho. Ok, ok, soti Ayiti 98. Di nou, eksplike nou. Bon, piske ou di nou soti nan Ayiti 98, eksplike, di nou, di oditè, oditris la, ki nan sèlman k ap tande w, k ap resevwa w la, eksplike yo, pale de ou menm egzakteman. Ok, ok, bon bagay. Bon, mèsi anpil wi ankò pou envitasyon an. Non m se Don Turenne. M ap ba ou jan yo te ban mwen l lan. Of course, m soti Ayiti. Se Kafou m soti. Se 6 timoun. 6 timoun manman m gen, se nimewo 4. Anpil nan nou, nou tout bò isi an. Mwen menm avèk sè m, avèk sè m yo, avèk gran frè m, nou kite Ayiti depi an 98, nou antre bò isi an. Nou te abite Miami pou yon 2 zan. Epi nou vin Fort Myers. Kounye a se Fort Myers mwen abite. M pral gen plis ke 20, m gen 22 zan bò isi a la. Gen 22 zan bò isi a. E la m ye, e la m fè lekòl, e la m fè biznis, e la m travay. So, e la m ye. M pa konn si nou ka tande m? M wè w disparèt. So, wi, kounye, ok, so lè m pa wè w, ou still ka wè m, pa vre? Definitivman. Ok, ok. Ok, m poko konprann sistèm sa. Sa va fine, nou la, nou la, nou la, n ap tande w. Ok, so wi, so, yeah, so nou tout bò isi an, tout fanmi m bò isi an, frè m bò isi an, manman m bò isi an. Papa m mouri, papa m pa la ankò, li mouri depi an 2011. So, misye menm, misye te nan biznis. So, m grandi, bon, papa m te gon, li te gon disko Ayiti, papa m te gon otèl Ayiti, epi li te konn travay sou Delco, li te konn ranje Delco Ayiti tou. So, papa m se yon nèg ki te renmen biznis. Misye te konn abite New York, but paske te gen twòp fredi, misye vin kite New York, li deside pou l retounen Ayiti, e l al viv pito. So, you know, m grandi nan biznis, but, you know, lè m te kòmanse fè ti bagay mache, m ap fè ti travay, m te konn fè sekirite, m te konn travay nan restoran. M t ap eksplike papa m de kalite biznis sa yo. Li di m non, bagay sa pa bon, al chache yon lòt bagay, al chache yon lòt bagay. So, misye poko, misye mouri anvan l te vin wè ke m vin nan biznis sa. So, misye fèk gen 11 an, epi l mouri. So, e pou li m ap travay, pou li m ap frape. Li pa t gen de gason, yon sèl gason li gen, avèk yon sèl fi an. So, mwen menm avèk gran sè m, so, n ap frape pou misye. Ke ou bati, non sèlman ou leve nan biznis, antanke yon moun ki gen disko avèk restoran, paran ou te gen disko avèk restoran, sa vle di ke ou leve nan yon anviwònman ki gen biznis, avèk yon moun ki, paske pou gon disko, nenpòt biznis li ye a, pou gon biznis k ap fonksyone, pou gon biznis k ap fonksyone, ki ap ede yon moun, li pa vrèman ki pa fasil. Sa vle di ke kounye a se byen domaj li gentan mouri ke li pa wè ke young man ke ou vini ou devlope a, but based nan eksperyans nan anviwònman li te leve w lan, sa vle di ke menm si ke li anba tè a, li vrèman fyè de ou menm. Li konplètman fyè de ou menm kanmenm. Epi tou li trè enpòtan tou dèske non sèlman ou leve nan anviwònman, ou kontinye anviwònman an. Ou kontinye wout la. Ou konn sa m di, ou kontinye chemen an. Paske w pa imajine w gen yon seri de moun ki pa wè paran yo, ki leve yo nan yon sòt de bagay, yo fè yon konplètman diferan chemen. Nan, pafwa li gen yon bon chemen, konsa tou pafwa li gen yon move chemen. Sa vle di ke dèske ou menm ou swiv yon chemen ki ba w etabli, ki ba w ke financial, ki nan biznis lan, so se pwòp fanmi ou, so se yon bagay ki trè, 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 trè byen. Sa vle di, e yon bagay ke m ta renmen di w tou, congratulations, paske m konnen ke ou toujou, yon bagay ke mwen, ke m ka konnen si m ka di sa, mwen fyè de ou menm tou. Paske w ap imajine w, oh, you know, you very young. Sa vle di, sa vle di ke ou bay knowledge apwopo de financial, but ou turn, like, you know, ou very positive avèk montre, express fanmi ou, madanm ou, pitit ou. Li pa fasil, li pa, ou pa wè sa souvan. Ou pa wè sa souvan antanke young person, kote ke ou fyè de fanmi ou, ou fyè de sa w ap bati a. Li pa vre, li pa fasil, ou pa wè sa souvan. E lè ke yon moun ap fè sa, mwen menm, youn nan yo menm, youn nan moun ke mwen vrèman fyè de sa, e m ap toujou di w kontinye. E m tou ta renmen tou, tout moun k ap tande emisyon sa a. Ey, suiv Don, pou wè kòman l fè l, e pou menm tou, pou ka fè li, ou ka suiv li tou. Paske li enpòtan, li trè enpòtan pou nou wè ke pozitif, you know, pou nou show positive, family positive. Li vrèman enpòtan. Gen de fwa, mwen menm panse de bagay sa yo. E pandan m ap tande la, m ap panse, m ap di, oh, wow! M di, mwen menm panse. Se just konsa m viv, se konsa nou ye, ou konprann? Yeah. So. Exactly, yeah, of course. I mean, lè w fè yon bagay. Lè l natirèl, li just, se just konsa l ye. Ou konprann? Yeah. M pa konn lòt fason. Wi, wi, men se konsa l ta sipoze ye vrèman vre. E konsa l ta sipoze ye. Dèske non sèlman ou fè li, ou fè li pou natirèlman, sa vle di ke mwen menm pou m wè sa antanke pozitivite. Gen moun gen dwa wè diferan fason, mwen menm m wè l ke pozitivite. Paske kisa ki enpòtan? Bagay ki, you know, se moun ki alantou w. Ou konprann sa m di w? Madanm ou, pitit ou, you know, mari w, sa ke w ap fè, ki knowledge ke w genyen ou share avèk moun. Ou konprann sa m di w? Bagay sa yo trè enpòtan. E ke lè yon moun ap show that, li, son, pou mwen, son vrèman positivite, son vrèman positivite, son vrèman yon positive thing li ye pou mwen. So, jodi a, konnen ke jodi a nou ta pral pale nou emisyon ke nou pral pale, nou pral di konsa ke m pa konn, ke kòman ke ou ka, ou kòman pou save lajan pou ka bati richès ou. Nou konnen ke ou menm antanke yon moun ki trè eksperyans nan financial industry a, so, di nou egzakteman konpayi ou, kòman konpayi ou rele, ki, you know, ki vizyon konpayi ou, ki sa ke ou fè, eksplike nou. Ok, ok, bon bagay. Bon, m di w tou, anvan m te kòmanse nan biznis finans lan, sa e pa t youn nan bagay ke m te, lè m te timoun, te di m te pral aprann bagay sa yo. Se jan l vin tonbe nan men m lan, m te pran l. Paske anvan sa, m te konn travay nan restoran. M te konn fè tout kalite travay. M te al nan restoran, m te fè sekirite, m te tout kote, m ap chache, m ap chache. M te al lekòl pou masaj, m fè tout bagay nèt. Ou konnen Ayisyen, nou pa gen pwoblèm travay. Nou konn travay di. Sa pa yon pwoblèm pou nou. Ou konprann? So, m t ap travay yon nwit, nan yon restoran. Epi sa, li te yon madi swa. M t ap teke yon gwoup moun ki vin manje. Se te gen uit lan yo, uit ladan yo ki te vin manje nan nwit sa. So, m teke yo, epi youn nan nèg yo vin pale avè m apre, li di m konsa, m gon bon smile, m gen positive energy. Èske m pa janm panse de fè lòt kalite bagay? Kounye a m di sa, of course, but m pa konn sa l ye. So, li ban m kat li, li di m rele l, so m rele l, yon semèn pase, m al wè misye nan ofis, m vin chita nan yon prezantasyon. Pandan m t ap wè prezantasyon an, gon pati nan m rele l, yon semèn pase, m al wè misye nan ofis, m vin chita nan yon prezantasyon. Pandan m t ap wè prezantasyon an, gon pati nan prezantasyon an ki di, No family left behind. Ok? Pa kite ankenn fanmi dèyè. Lè m li l, bon m di w kisa m te wè menm menm. M wè no Haitians left behind. Ou konprann sa m di w la? Rezon sa se paske m pa t wè ankenn Ayisyen, Ayisyèn nan kominote m nan ki ta pral, ki t ap vin edike kominote a de kalite bagay m t ap aprann. So, men ke pou m ta wè sa nan yon fason negatif, m wè l pozitif, m di, a, enben, m konn yon ti kreyòl, sa m konnen an, m ka bay enfòmasyon an, jan l tonbe a l tonbe, but si pa gen lòt moun k ap pral vin moutre nou bagay sa yo, nou p ap janm ka avanse. Ou konprann? Paske lè m te konn pale avèk moun mwen yo, m mande yo ki plan yo genyen pou fiti an, ki plan yo genyen pou retirement, bagay sa yo, tout moun m pale avèk, yo di yo pral Ayiti, y ap bati kay Ayiti, yo gen biznis Ayiti, tout bagay se Ayiti, but y ap viv Etazini. So kounya la ou vin gade la, ou vin gade kounya la nan tan nou ye kounya la, sa k ap pase Ayiti la, pa gen okenn moun ki vle retounen Ayiti kounya la. Nan pozisyon Ayiti ye kounya la, se pa yon bon tan pou nou ka desann Ayiti kote nou te konn rele kay nou. Ou konprann sa m di w? So kounya la, se pou nou establish foundation nan bò isi an. Nou gentan konnen, especially si nou gen timoun k ap grandi nan sistèm blan an, nan sistèm ameriken an, yo pa pral Ayiti pou y al pran ankenn dosye ke nou kite dèyè. Ou konprann? Paske menm si yo Ayisyen, yo pa konnen Ayiti vrèman, yo pa konn sistèm nan, yo pa konn lwa Ayiti, yo pa pral desann Ayiti pou y al pran anyen ou gen. Nou gentan, granmoun ki la sou kòl la, nou gentan konnen, si nou gon bagay nou kite l Ayiti, e pa pou nou l ye vre. Ou konprann sa m di w la? Papa m mouri, l kite yon kay Ayiti, 3 etay, e pa kay mwen l ye, m pa bezwen l, sa k ladan l, li ladan l. E pa pou mwen l ye. Kay mwen se bò isi an l ye menm menm. Yeah. Men, se kòm ou t ap di vrèman vre, paske si, pa egzanp, So, lè m vin wè prezantasyon sa, m di konsa, se la m ta vle mete pye m, paske Wi, non, men kòm ou t ap di vrèman vre, pou mwen menm, se ke si ke ou abite yon kote, whatever, sa vle di nou konnen ke w ap travay nan yon peyi. Kote w ap peye an, sitou lè w gen yon madanm, ou gen yon fwaye nan peyi, nan yon anviwònman. Ou gen dwa gen yon plan vrèman vre. Sa vle di, paske lè ke ou gen yon posibilite pou w ap travay kounye a, but gen yon moman ki rive, ou pa ta renmen travay ankò. E lè moman ki rive ou ta renmen travay la, ki plan ou? Sa vle di, gen moun ki di, ah, m ap tounen nan peyi m. Konsa tou gen moun ki di konsa ke, ah, m pa gen pwoblèm pou m rete isi. But, piske ou se yon fwaye isi, se sa ki priyorite, priyorite pa w, se kote ou gen fwaye a. Se pa paske ou gen dwa fè yon plan Ayiti, whatever plan ke ou genyen, but, lè ke ou fin fè bati sa w gen pou bati bò isi a, paske fwaye w, madanm ou, pitit ou, mari w, se nan peyi sa l ye, lè ke ou fin bati pou fiti moun sa yo, and then, si ke ou gen yon plan pou lòt kote, then, you know, whatever sa w vle fè, w ap fè l. But, plan lòt kote, paske ou pa janm konn, ou konn jodi, ou pa konn demen, pa vre? Ou konn jodi, ou pa konn demen. Ou nan di, ah, m gen plan pou m al Ayiti, m gentan gen kay mwen Ayiti, m gentan gen biznis mwen Ayiti, e poutan, lè lè rive pou ale Ayiti, ou pa ka al Ayiti. Kòm ou di, gen yon seri de bagay k ap rive Ayiti kounye a la. E sa fè ke, si pa egzanp, apwòch ou, se pou ede, lè ke ou tande no family left behind, behind, ebyen ke non, lè ke ou tande sa, sa ki rive nan tèt ou, se no Haitian left behind, mwen vrèman felisite w. Paske nou menm nou nan kominote ayisyèn, m pa ka di ke nou an reta, but mwen ka di ke nou sipoze kòmanse fè yon seri de bagay. Lè nou nan peyi bò isi a, mèsi ke n ta di, ah, mwen menm se yon imigran m ye, but se la w ap viv. Peyi w se, peyi sa se peyi pa w la. Paske ou gen dwa rive yon kote la, ou pa gen demen ankò. Se la yo arete w. Sa vle di ke peyi sa se peyi pa w. Sa fè ke peyi se peyi pa w, paske se li menm w ap travay, se li menm w ap pran taks, se li menm pitit ou, madanm ou ye. Now, lè ke ou antre nan ofis moun nan, lè ke, nan apre yon semèn pase, sa ke ou di konsa no Haitian left behind, ki sa ke ki fè ke ou chanje yon seri de bagay. Now, ou ba nou kòmansman kote ke kòman ou antre nan financial industry a, ba nou ke yon pwen ke ou di, ah, you know what, ban m pran chans mwen. Ok, so, lè m te nan restoran an, mwen deside ke pou m antre anndan l paske nimewo 1, m vle aprann enfòmasyon pou tèt pa m, pou m ka met tèt mwen nan yon pi bon pozisyon financially tou. Ou konprann? Epi tou, pandan m ap fè sa, m ka ede lòt moun tou aprann bagay yo pou yo ka mete, pou yo ka fè yo travay pou yo. So, lè mwen pral gen 1 an nan biznis lan, sa k vin rive m, bon m di w yon lòt bagay tou, gen defwa lè nou kòmanse biznis, lè nou gen travay nou, nou gen djòb, epi nou gen yon biznis nou kòmanse abò, gen defwa nou pa sifizamman pran biznis lan serye, paske fè biznis se pa yon bagay ki fasil. Biznis difisil, especially lè w nan yon peyi ou pa vrèman konprann tout bagay yo, li pa fasil pou fè biznis. So, lè w gen travay, ou konnen travay la, se travay la k ap peye bil ou, k ap ba w manje, bagay sa yo, ou bay travay lan anpil enpòtans. Ou konprann? So, biznis lan, ou pa sitèlman vrèman travay li jan w ta vle travay lan pou l leve jan l dwe leve a. So, mwen gen 10 mwa nan biznis lan, m gen lisans mwen, m etidye pou li, bagay sa yo. Epi tou, lisans lan se pa t yon bagay ki te vrèman fasil pou mwen. Ou konprann, paske lè m ap etidye pou lisans lan, m pran lisans lan 5 fwa. Ok, m pran lisans lan 5 fwa pou m pase l pou egzamen lan, pou m resi vin gen lisans lan. M pa konn pou lòt moun, but gen de moun, gen de fwa lè yo eseye yon bagay yon premye fwa, yo vin discourage, yo pa wè, you know, yo vin di ke yo give up, bagay sa yo, but mwen menm, m te gon misyon pou m te pase l. M pa t vle give up, m pa t vle quit. So, m kontinye, m vin gen 10 mwa nan biznis lan, kounye a la, m pral gen 1 an, an out, an 13 out k ap vin la, samdi la, ap fè m 9 an depi lè m antre, mwen siyen, mwen enskri pou m kòmanse biznis lan. Ok? So, te vin gon meeting nan restoran. Sa pral gen 1 an, wi, kounye a la m antre nan biznis la. Vin gon meeting nan restoran nan yon lendi swa, a 9 è di swa, nou vin gon meeting nan restoran an. Yo vin mete tout moun ansanm, yo di kounye a, emergency meeting, gon bagay ki pral rive. Sa se yon lendi. Yo di nou, restoran an pral fèmen, nou gen 2 jou travay, apre sa, nou konn al chache lòt travay. Oh, wow. So, gen de bagay ki vin rive m. Lè m vin wè sa, nimewo 1, mwen vin wè kounye a la, m p ap gen travay ankò, m poko fè lajan nan biznis lan, bagay poko koumanse mache pou mwen. But, mwen te ap travay avèk lòt moun, biznis lan t ap mache pou yo, m wè y ap ede fanmi, m wè y ap fè bagay yo travay. Mwen wè biznis la mache, but li poko ka mache pou mwen. Paske travay la, m ap bay travay la tout tan m, you know, tout, Priorite, everything. Yeah. But biznis lan, se tankou m ap jwe avè l pou yon ti tan. Se lè travay la vin fèmen, ok, m deside ke m al nan biznis, m al nan biznis lan full time, m di madanm mwen, kenbe ti travay ou an pou yon ti tan, ban m fin aprann bagay yo, ban m fin vrèman konprann, epi m ap retounen vin chache w. M ap retounen vin chache w, sa vle di, kou m fin fè bagay yo travay, w ap, ou menm ou ka kite travay ou, ou vin nan biznis lan avè m. Se egzakteman sa k vin rive. Nou kòmanse fè biznis lan mache, lajan kòmanse antre, madanm mwen kite travay li, kounye a la, li nan biznis avè m, nou toulède fè sa full time. So, nou pa gen okenn lòt travay ankò, nou pa gen okenn lòt biznis. Li travay avè m nan biznis lan, mwen ede moun chita, e mwen ki chita avèk moun yo, ki montre yo enfòmasyon, ki ede yo avèk plan yo, lè nou ap kòmanse mete ti bagay ansanm, se madanm mwen ki ede avèk kliyan yo, lè gen, you know, nou bezwen fè follow up, nou bezwen tcheke kliyan yo, fè annual review, bagay sa yo, se sa l fè nan biznis lan li menm, epi li ede ajan m yo, ki ap antre nan biznis lan, kijan pou yo pran lisans yo, bagay sa yo. So, nou toulède gen pati pa nou nan biznis lan, but nou travay ansanm nan biznis lan. Nice. Now, ou di konsa ke ou gon on lisans financial, as a financial professional, ou ede kliyan. Ba nou egzakteman nan ki sans ke ou ede kliyan. Ok, so lè nou chita avèk yon moun, nou ba yo yon edikasyon de kijan financial services travay, de kijan plan retirement travay, nou edike yo de kijan lavi asirans travay, nou ede yo planifye pou long term care. Nou gen anpil bagay ke nou ka chita avèk yon moun pou nou ede yo avèk. So, lè nou chita, nou fè yon financial needs analysis, nou gade pou nou wè kote ou ye financially. Nou pale de sis categories of financial planning. Premyèman, nou pale de increase cash flow. So, kote kòb la ye, konbyen kòb w ap fè, epi kote kòb la prale. Èske ou check kote w ap depanse lajan pou nou wè ke kote kòb la, lè kòb la rantre, kote l ale. So, nou tcheke sa anvan pou ou. Nimewo 2, si w gen timoun, nou vle pale avè w de kijan nou ka planifye pou edikasyon timoun. Kijan nou ka mete ti kòb abò pou yo ka al lekòl. Si yo vle al nan kolèj, yo ka sèvi lajan pou kolèj. Si yo vle fè lòt bagay avè l tou, yo gen opsyon pou yo ka sèvi l pou lòt bagay. Nimewo 3, nou ede w avèk making sure ke ou gen yon ti emergency fund, yon ti opportunity fund. Yon lòt bagay m kòmanse chanje tou, m kòmanse chanje de kalite mo mwen sèvi, paske ou konn tande moun di emergency fund, emergency fund. Ou vin wè, lè w kreye yon emergency fund, ou pa wè ou toujou gen emergency? Ou pa wè ou toujou gen pwoblèm? Ou toujou gen emergency, sa se vre. Nou chanje l a opportunity fund. Nou vle plis opportunity. Si gon opportunity ki vin rive, ou konprann? Paske, si w di sa se yon lajan, yon lajan, yon lajan m mete yon kote si m gon ti pwoblèm. Chak jou nou gon ti pwoblèm. Ayisyen pa janm gon ti bagay, nou pa janm gen gwo pwoblèm. Tout bagay se yon ti bagay, yon ti pwoblèm. So, nou toujou gen ti pwoblèm. So, nou chanje sa, nou di opportunity pito. Ok? So, nou, egzakteman. Epi tou, an katriyèm, nou vle pale de lavi asirans. Ban m di w, m pa ka chonje depi pou tout tan m ap viv avèk paran m, manman m ak papa m, lavi asirans se yon bagay nou pa janmen pale de li. M poko janm tande manman m di m anyen de lavi asirans, de bagay sa yo. So, nou pa pale de bagay sa yo anpil nan kominote a, but nou vle kòmanse fè chanjman sa paske nou gentan konnen yon bagay ap rive kanmenm. Se lè l rive a. So, kesyon an se, kijan w ap kite fanmi w? Nan ki pozisyon w ap kite fanmi w si yon bagay ta vin rive w? Ok? So, mwen menm menm, M konnen nou tout sou Facebook, nou tout sou WhatsApp, nou konn mwen GoFundMe, m pa konn GoFundMe menm, paske lan tan n ap viv kounye a la, gen enfòmasyon nan lari an, gen moun ki ka ede w make sure ke ou gen bagay an plas, si yon bagay ta vin rive w. Anpi tou, ban m di w, lavi asirans p ap janm ranplase nou, paran ki la pou timoun yo, madanm, mari. Ok? But si nou pa la, yon bagay rive nou, kijan n ap kite fanmi an pou yo kontinye paske nou pa la ankò? Kijan n ap kite yo? So, m vle nou make sure ke nou ede w avèk asirans ou, make sure ke ou genyen yon bon kalite asirans epi yon bon valè asirans. Ok? Nimewo 5, nou vle ede w build wealth. Nou gen plizyè jan nou ka fè sa, e pa sèl asirans, gen stocks, gen investment, ti bagay sa yo, pou ka konprann kijan pou sèvi yo. Epi finalman, nimewo 6, nou ede w preserve wealth. Sa se lè w kreye testaman ou gen trust. Paske nou pa ta vle ke si yon bagay rive nou, kounye a la pou gouvènman an vin pran tout dosye, tout asset ke nou fin kreye yo, kounye a se gouvènman ki pral di kiyès ki pral, kijan yo pral divize sa yo avèk moun ki rete dèyè a. Se nou menm ki kreye richès lan, se nou ki pou di kijan nou vle bagay sa yo divize. Ou konprann sa m di w lan? Paske si nou pa gen bagay sa yo sou dokiman nan Amerika, se gouvènman an ki di kijan fanmi w ap jwenn bagay sa yo. So, nou ede w planifye nan tou lè 6 kategori sa yo. So, si w bezwen fè plis kòb, nou montre w kijan pou fè l, epi tout bagay sa yo tou. Now, gen yon seri de moun ki di konsa ke youn nan, gen yon sòt de moun ki gen mantalite sa, a, m pa fè lajan, m pa ko ka kòmanse sa. Gen moun ki di, a, m jèn toujou, m pa ko ka kòmanse sa. Gen moun ki di konsa, a, li twò ta kounye a la, m gentan nan 60 an, timoun yo gentan fin gran, m pa ko ka fè sa. Youn nan bagay ke ou di, right? Oh, eben, mwen menm tou, m byen kontan ke ou ranplase mo emergency an pou opòtinite. Paske ou imajine w lè ke ou di, a, a nenpòt moman di a, kite m save yon bagay pou emergency, kòm ou di, ou konnen ke kredi kat lan, a bill lan pral rive, li gentan vin yon emergency pou ou, ou oblije pran kòb sa, emergency. Ou konprann sa m di w? Lè ke ou panse ke ou gen emergency fund, epi tout emergency, tout lè ke vrèman vre, chak jou gen yon diferan emergency. Now, dèske ou di konsa opòtinite, sa vle di ke se yon sòt de saving li ye pou ou. Now, ou ka itilize opportunity fund sa pou emergency oubyen antanke saving. Premye bagay ke m ap di, lè ou di konsa ke pou wè ke konbyen kòb k ap antre, kounye a pral wè konbyen kòb k ap sòti. Pa vre? So, nan sans sa, ou ta vle fè konprann ke w ap pale de, ok, m ap wè ke m konnen ke m touche 1000 dola, 2000 dola pa mwa, pa vre? Kounye a m ap di konsa ke, ah, bill mwen pral nan tèl bill, m gen tèl bill, m gen tèl bill, m gen tèl bill. Kounye a, dezyèm step la, sa vle di ke pou wè ke ki sòt de account moun nan ta renmen fè, ba nou yon ti eksplikasyon ke lè w di konsa, ki, m ta renmen, paske gen yon seri de moun ki di, ah, m ka konprann sistèm sa a vrèman vre, sis, you know, rezon sa pral ede a, but yo toujou gen difikilte a kòmansman an. Kisa ke yo ta di, ah, ki sòt, m pa pou di ki sòt de kòmansman yo ta fè non, ki jan yo ta at least. I mean, li trè enpòtan pou w konnen ke lè w gen yon moun ou ka rele ki ka ede w. But at least, ke pou yo gen konsyans, pou yo ka di, ah, you know what, kòman pou m ta kòmanse? M konnen konbyen kòb m ap fè pa mwa. M konn kisa m ta sipoze peye. But kòman m te ka kòmanse at least nan kòmansman sa a? Wi. Bon bagay, se yon bon kesyon, bon kesyon. So, nou gen plizyè account ke nou ka ouvri pou nou ka ede yon moun kòmanse yon plan. So, premyeman, lè nou gade, nou wè si moun nan gen lajan, si moun nan pa gen lajan ki gentan save deja, nou vle kreye yon account sèlman pou nou di ke, ou konn yon bagay, an nou mete sa abò, an nou grandi account sa. Gen defwa ou ka sèvi bank ou, oswa ou ka sèvi yon ti investment account, k ap ba w plis enterè ke sa w ap jwenn nan bank lan. Ok? So, ou ka fè, epi tou, nou gen app ou ka download sou telefòn ou, nou ka wè valè kòb w ap met ladan, nou enskri w, kounye a la, ou ka retire kòb chak semèn, ou ka retire l chak mwa, jan w vle retire kòb lan, ou transfè l, sòti nan bank ou, ou antre nan ti account lan. So, se yon ti account ki separate, ke ou kite l nan bank lan, ou mete l yon kote ki ap ba w plis enterè. Ou konprann? So, nou ka kreye yon bagay konsa. Now, si w kite yon ti lajan ki gentan sere nan bank lan, kounye a la ou bezwen yon lòt bagay ki ka ba w plis benefis, plis avantaj, sa nou menm menm nou ede anpil kliyan nou fè, nou specialize nan mete lajan anndan asirans. Ok? Paske, ban m di w, lè m vin vrèman konprann kijan bagay sa yo travay, m vin wè ke depi lè market lan kòmanse, depi lè, ou konprann? Depi lè market lan la, gon plizyè fwa market lan monte epi market lan crash. Nou gen correction nan market lan, sa se yon bagay ki toujou rive. Lè w gade asirans, asirans financial industry a se sèl li menm, nenpòt lè bagay sa yo rive, li pa janm yon pwoblèm pou industry sa. Ok? Se paske lajan w mete, bagay sa se yon gwo bagay m ap eksplike la wi, paske si w pa konprann li, nou p ap ka aprann tout jodi an, but ban m ba w yon ti egzanp. Gen de fason w ka sèvi asirans. Ok, n ap pale de asirans pou kounye a. Gen de fason w ka sèvi l. Ou ka sèvi asirans sèlman si yon bagay ta vin rive w, ou kite yon bagay pou fanmi w, ouswa ou ka sèvi asirans lan pou si yon bagay rive w, ou kite yon bagay pou fanmi w, but pandan w vivan, w ap mete yon kòb anndan l, valè w vle mete a, l ap grandi a enterè, epi se la, w ap sèvi l pou grandi lajan, si w bezwen l ou ka retire l, epi si yon bagay rive w, fanmi w ap eritye asirans lan, tankou yon death benefit. So, gen plizyè account nou ka sèvi pou nou ka kòmanse sere ti kòb pou nou fè l travay pou nou. Ok. So, lè ke ou gon asirans, m konnen ke gen plizyè sòt de asirans. Gen asirans kote ke ou di ke ou pran policy, ou peye chak mwa, policy an gen dwa 7 pou 30 an, pou 15 an, whatever jan ou pran nan, epi si gon bagay ki rive w, kòb sa, y ap bay mari w avèk pitit ou. But tou gen yon seri de policy tou, ou peye plis pa mwa, kote ke ou bay kòb sa, e an plis kòb sa bati enterè a nenpòt moman si w gen yon emergency, ou ka pran kòb sa, ou ka pran kòb, ou ka fè sa w gen pou fè. Now, based nan konpayi pa w lan, now, genyen tout financial industry yo sèvi en travay diferan. Now, pou yon moun ki ta enterese a fè sa, paske gen yon seri de moun ki gen dwa di, ah, gen lè m pran yon ti policy pou 300 000 dola, pou 250 000 dola, si gon bagay ki rive m, pitit mwen ap pran. But yo pa vrèman gon knowledge apwopo si ou ka bat, ou ka pran life insurance pou bati richès ou tou. Now, nou konnen ke nou pa gen plis anpil tan pou nou ka egzakteman detèmine, pa pou ka di tout bagay ki ka nan sa yo, but based nan konpayi pa w lan li menm, e ki yon moun ki ta enterese a kòmanse fè sa. Bay, se yon bagay ki te di, ah, m ka fè kòb pou, m ka bay, met kòb la pou 1 an, m ka met kòb la pou 2 an, m ka met kòb la pou 3 an. Kòman egzakteman ke li mache pou si yon moun pa konnen ke, vle di, ah, you know what, kòman ke egzakteman ke li mache? So, sa se yon bèl kesyon. So, sa m toujou di moun, especially moun pa m yo, m toujou di yo, an nou sèvi plan sa tankou yon sòl. Ok? Nou tout konn fè sòl, ou konprann? Tout moun konn sòl. An nou fè l travay tankou yon sòl. Ban m di w. Bon, pwoblèm avèk sòl la, yo pa peye enterè. Se sa k pwoblèm, se sa l. Egzakteman. E sa k pwoblèm nan. E sa k pwoblèm nan. But, bon, yon bagay. Lè m ap eksplike moun yo de kalite pwogram sa yo, e tankou, jan nou vin, m pa konnen kiyès ki ba nou edikasyon de asirans, m pa konn kote nou jwenn enfòmasyon yo, but tout konpayi deyò yon ti jan different. Gen de konpayi ki fè bagay yon ti jan different. So, sa trè enpòtan. Men sa m toujou di moun. Lè w ap gade de kalite pwogram sa yo, m vle w chita avèk yon moun ki ofri plizyè kalite asirans. E pa sèl on sèl. Rezon sa se paske sitiyasyon pa w avèk pa m pa menm. Ou konprann? So, lè w chita avèk yon moun ki gen plizyè opsyon, ban m di w, mwen menm ki ajan an, ki pwofesyonèl lan, djòb mwen, se pou m konprann kijan bagay yo travay, pou m ka ba w edikasyon, pou m di w, men kijan sa ye, men kijan sa ye, men kijan sa ye, epi ou menm pou di, ok, pou nou deside ki youn ladan yo ki ap pi bon pou mwen ak fanmi m. M p ap vin devan w pou m di w, m p ap vin devan w pou m di w m panse sèl sa ki pi bon, ouswa e sèl sa ki pi bon pou ou. M pa konn sa k bon pou ou. Ou konprann sa m di w lan? So, mwen ap ba w yon edikasyon, m ap di w kijan yo travay, epi sa w pi renmen an, sa ki pi bon pou fanmi w, nou deside, epi nou mete l an travay. So, gen tèm asirans, pou egzanp. Ou wè tèm asirans? Tèm asirans se yon bagay ke w ap peye pou li pou yon kalite de tan, ou ka pran l pou yon 10 an, 15 an, 20 an, 30 an. Ok? Sa vle di, chak mwa ou peye pou li, ou gen asirans. Si w fè yon mwa, 2 mwa ou pa peye pou li, yo pral voye yon lèt pou ou, y ap di w konsa, li pral fèmen, li pral cancel. Kounye a, ou p ap gen asirans. Sa se tèm. Ok? Now, tèm nan pa yon bagay ki mal non, paske gen de kalite tèm, lè l fin ekspire, yo remèt ou lajan w back, epi gen de kalite tèm ki pa remèt ou kòb ou back. Anpi tou, gen de kalite tèm asirans ki gen yon bagay ki rele living benefits. M vle nou ekri sa, si nou kapab, pandan n ap tande m la. Ban m di w kijan living benefits travay. Anpi tou, ban m ba w tou. Ou wè tèm asirans, se sèlman 2 pousan tèm asirans ki peye. Sa vle di 90 pousan, 88 pousan an tan, moun nan ap viv pase tan an. Si w pran pou 10 an, w ap viv, ok, w ap viv pase tan. Sa vle di, tout kòb ou peye pou asirans sa, ou pa jwenn kòb sa back, se pwofi li ye pou konpayi asirans lan. But, si yon bagay te rive w, pandan w te genyen l lan, y ap peye. Ok? So, living, ok, living benefits lan vle di konsa, si w vin gen yon pwoblèm, ou vin fè chronic illness, ou vin fè critical illness, ou vin fè terminal illness, pandan w gen asirans lan, konpayi a ap ba w prèske 90 pousan valè asirans ou genyen an pandan w vivan. Ou pa bezwen mouri pou w resevwa l. Pou resevwa kòb la. Ok? Sa se pa yon lajan w ap remèt non. Se pa prete yo prete w li non. Se tankou, ann di ke ou gen yon milyon dola asirans. Si w mouri, kòm w ap eritye milyon an. But pandan w vivan, ann di ke w fè yon stroke, ou vin fè yon heart attack, yo vin di w gen kansè. Ou ka mete yon claim pou 90 pousan valè milyon an, w ap sèvi lajan an pandan w vivan, ou fè sa w vle fè avè l. Ou vle al bati kay, al bati kay. Ou vle peye medical bills, peye medical bill. Lajan an se lanmò w l ale. Ok? No, I was gonna say, now, m konnen ke m pa gen experience nan financial industry an, but sa se yon kesyon gen dwa moun gen dwa panse, moun gen dwa pa panse l. Now, si pa egzanp, ou se yon living, like, se kòmsi yon living trust li ye, ou pran kòb sa, 90 pousan. Now, si pa egzanp, pandan peryòd de tan sa a, ou gon bagay ki rive w, y ap toujou ba w kòb la, y ap toujou bay fanmi w, madanm ou, pitit ou, valè policy a. Y ap ba ou rès ki rete a. Oh, rès ki rete a. Ok. Wi, wi, wi. Paske pandan w vivan, w ap sèvi l. Ok. Wi. So, anpi tou, ou pa bezwen non. Se pa yon bagay pou fè non. Sa se si ou vle fè l, li se yon opsyon. Li se yon opsyon pou la. Ban m ba w yon egzanp. 2020, m te gen yon kliyan, mwen ede avèk kalite plan sa. Lè nou te chita, tout bagay nòmal, tout bagay anfòm. 1 an vin rive, an fevriye an 2020, 2020, misye vin fè kansè lan gòj. Ok? Yo kenbe l bonè, yo fè kimo, apre 5 kimo, yo retire kansè a, misye bon. Ok, li pa mouri, li vivan, tout bagay anfòm kounye a. Asirans lan, nou mete yon klèm pou li, yo ba li yon chèk pou 60 pousan. Li te ka pran 90 pousan, but li pa vle 90 lan, li pran 60 pito, yo ba l yon chèk pou 83 mil dola. Tax free. San tax retire ladan l. Yeah. Ou konprann? Yeah. So, sa se yon bagay ki li se yon opsyon pou ou menm. Gen de kalite asirans deyò a ki pa gen benefis sa yo ladan l. So, menm si w fè stroke, menm si w fè heart attack, yo p ap ba w anyen. Se sèlman si w mouri, fanmi w ap eritye. Yeah. I think it is important, I mean, yeah, li trè enpòtan vrèman vre, paske, kòm ou di, yeah, ou gen yon bagay ki sere pou madanm ou, pou pitit ou, si ke ou pa la, but, pandan ke w ap viv la, vrèman vre, nenpòt bagay ka rive, nenpòt ensidan ka rive. Now, lè ensidan sa a rive, ou pa vrèman genyen kòb ou te save lòt kote yo pa ka vrèman match avèk sa w bezwen kou kounye a. Paske gen yon seri de moun, mwen menm, mwen nan kominote kote ke m ap ede ti granmoun. E vle di ke lè ke pa egzanp ou, yeah, ou pa, ou vin, ou, gon bagay ensidan rive la, ou pa ka travay ankò, epi sa pa vle di bill stop. Sa pa vle di ke gon seri bagay ke ou ta renmen fè, ou konnen ou pa ka fè yo paske ou pa gen mwayen, but dèske ou gen policy sa ke ki an la pou ou ka pran ladan, yon opsyon, e ke ou pa sèlman bezwen pran kòb kote ke ou save lan pou yon ti, pou emergency an, ou ka pran lòt kòb ke pou viv, pou gen, pou kontinye viv, pou kontinye fè yon seri bagay. I think it's a beautiful policy. Now, li trè enpòtan, now, pou dèske ou gen, kòm ou di, gen plizyè sòt de insurance deyò a. So, puiske se yon bagay ke ou vin share avèk kominote sa, gen yon seri de moun ki gen dwa pa vrèman konnen si gen opsyon sa. Si pa egzanp, yon moun ki ta renmen kontakte ou pou opsyon sa, paske nou rive, nou tèmine avèk show sa, li egzakteman, li pase 17 è deja. So, pou yon moun ki ta renmen kontakte ou pou sa, kòman ke yo te ka fè sa? So, yo ka mesaj mwen sou Facebook, oswa sou Instagram, non m se Don Turenne, epi tou, ou ka rele m, nimewo telefòn mwen se 239 745 74 20. Ok? 239 745 74 20. Gen anpil bagay m te ka pale avèk nou toujou la toujou, avèk nou toujou, but pa gen anpil tan. But m pa gen pwoblèm si nou ta vle fè yon meeting avè m, pou nou, you know, nou ka chita, nou fè pale, m ap moutre nou enfòmasyon yo, n ap gade policies yo. Si w gen yon bagay deja, an nou fè yon review, an nou gade l. Men, jan m travay la, men kijan m fonksyone. Si w gen yon bagay ki bon, m ap di w li bon. But si w gen yon bagay, mwen menm menm pou tèt pa m, m pa t ap kenbe l, oswa m ka ba w lòt opsyon, m ap di w sa tou. Paske ou pa dwe ankenn konpayi anyen, paske lè yon bagay rive w, se fanmi w ki pral tonbe nan cho. Ou vle make sure ke ou gen pi bon valè pou ou menm, pou fanmi w. Se konsa m fonksyone. Ok? Yeah, yeah, of course, of course. Ebyen, puiske gen yon seri de bagay ke nou pa diskite, m espere, mwen swete, mwen ta renmen sa pou ta nan yon lòt okazyon ankò kote ke nou ta vini, kote ke nou ka, at least, m ta renmen at least pou pran inèdtan pou nou ka pale de egzakteman financial industry a. Paske pou mwen menm, li trè, trè enpòtan antan ke yon moun ki nan kominote ayisyèn nan, e sitou yon moun ki gen fanmi, ke pou nou kòmanse bati pou demen, pou nou kòmanse konnen ke kijan pou nou fè si yon bagay k ap rive nou, kòman fè ke, kòman pou nou ka save, kòman ke pou nou te ka grandi, bati richès nou. Li trè enpòtan, non sèlman pou mwen menm, epi pou tou, pou fellow kominote ayisyèn mwen yo. So, Don, nou apresye sa, m espere gon yon lòt fwa, n ap, m ap rele ou, epi ou di konsa ke w ap aksepte okazyon sa, w ap aksepte envitasyon nou, kote ke n ap chita, nou pral pale de pli pou nou chanje, pou nou chanje kominote ayisyèn nan. Non sèlman n ap chanje kominote ayisyèn nan, n ap ba knowledge ke nan kominote ayisyèn nan, epi tou pou yo menm, tou pou yo ka kòmanse fè yon seri bagay ki trè enpòtan. Donk, se te yon plezi, nou apresye sa, nou vrèman apresye sa. Ebyen, nou di w konsa, bonswa, epi kòm m di w, yon lòt fwa, yon lòt fwa pwochèn, w ap aksepte envitasyon nou pou nou pale de pli de financial industry a. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil pou envitasyon an. Pase bòn nwit tout moun. Ok, mèsi bokou. Bye. Ebyen, chè oditè, chè oditè, oditris, li fè egzakteman plis ke 7 è. Nou t ap, kòm m t ap di w konsa ke jodi a, emisyon jodi a, sa vle di ke kòman ke pou bati, kòman ke pou ka konsève, pou bati richès ou. Now, gen, lè m pale de bati richès nou, sa vle di ke gen tout moun ki gen definisyon, pwòp definisyon pa yo. Sa pa vle di, but reyalite a, se ki sa w ke ou gen bezwen. Now, lè ke ou konnen ke ou gen bezwen yon seri bagay, kounye a li vin yon priyorite pou ou. E lè ke yon bagay priyorite pou ou, ou konnen ke pou save, pou jodi a, pou demen, pou fiti madanm pitit ou, and then gen yon seri de bagay, gen yon seri de fason ou ta sipoze kòmanse fè. Sa fè ke nou toujou eseye vini avèk moun ki gen knowledge apwopo de financial, apwopo de budget, pou nou di konsa ke, a, men kòman pou w fè pou w ka rive nan sa ke w bezwen. Ebyen, nou di w bonswa. A jedi pwochen, se te yon plezi. Li fè egzakteman 7 è, ebyen nou di w bye.